Anpil bagay ki rive nou kèk fwa, menm moun ki pa afèmi, ki pa konn Bondye, ou konnen nou gen fatra pwotestan. Nou gen twa tip pwotestan. Nou gen esans pwotestan, nou gen rejè pwotestan, nou gen fatra pwotestan. E fatra pwotestan an, li pa bezwen okenn enfòmasyon pou l pwononse son bagay non. Bon dayè menm ou mèt pa, li mèt pa t la, li ka eksplike w bagay la. Pa vre? Li pa t bezwen te la pou l eksplike w bagay la, paske se sa l ap mache fè, se djòb li, se metye l, se pwofesyon l. Men moun nan ki sanse esans pwotestan an, avan l pwononse, li bezwen konn bagay la byen, li bezwen enstwi. Depi w wè yon pwotestan ap pale, kèk fwa ou mande, men, ou te la? E lè yon moun eksplike w yon bagay, ou pa ka pwononse sou yon sèl deklarasyon. Fò w fè yon balans. Ebyen, m ta renmen w konprann sa, e nan twa kategori pwotestan an, m ta renmen w imajine nan ki kategori ou ye. Gen fatra pwotestan, gen rejè pwotestan, gen esans pwotestan. Rejè a, fatra yo prèske sanble men yo gen yon ti nyans. Paske gen moun w ap di l yon bagay epi pandan w ap di l sa epi l di ou kwè se vre? A non, m pa kwè sa men kanmenm fò m bat la. Ou konprann? Rejè a menm li gentan vit kwè. Ou poko wè nan pwotestan gon moun ki makweni san w pa gen anyen avè l, men poutèt entèl pa byen avè w li menm tou li pa byen avè w tou. Nou poko wè fenomèn sa a? Poutèt entèl pa byen avè w, ni li menm tou li pa byen avè w tou. Li fache avè w tou. Kite m bezwen pran ti tan pou m ri bagay sa. Li pa gen anyen avè w. Sa vle di li pa yon moun vre. Gen moun wè ka pa li pa yon moun li ye, se yon rès moun li ye. Se yon rès, se yon konpleman li ye men li pa yon moun. Paske lè w di moun, ou gen karakteristik de moun. Entèl pa ka gen yon malantandi avèk entèl pou ou menm ou nan bann nan tou. Entèl pa ka gen yon pwoblèm pou fè kolonn li, nou tout vide menm kote. Non! Ou se yon moun. Se pou sa k fè yon moun moun, se pa bèl rad la l mete a, men se karaktè a, se santiman, se refleksyon, se analiz la. Se tout eleman sa yo ki reyini, ki fòme yon moun pou fè l moun. Men entèl, bon, gon lè m sonje pandan m te lakay, epi manman m gon malantandi avèk yon moun, epi manman m, li wè m ap vini, li ramase fòs li, paske li gon gwo gason k ap vini. Manman m nan afè li, men m pa ka al pran bò manman m kijan? E pa levanjil m ye? Ebyen lè manman m wè m pase kote moun nan k ap joure l la, m pa di anyen. Monchè bagay la vire sou mwen wi. Manman m kòmanse ap rele. Anpil moun ap betize avèk mwen, se paske yo wè m gon gwo gason, se yon estati l ye. Non monchè, regle afè w tande, regle afè pa w, regle afè pa w. Pa kite okenn moun mennen w. Pa kite okenn moun devire w. Pa egzanp, ou nan yon legliz, ou pèsevere. Pèsevere nan yon legliz. Gen plizyè rezon fè w pèsevere nan legliz. Gen moun ki nan legliz se yon revelasyon ki mennen l. Bondye mennen l. Bondye ba l yon ti syèj pou l chita. M pral esplike w yon evènman ki pase Gonayiv. Yon dam ki rele Celine. Li pa levanjil non, lemond wi, payen, moun k ap danse souvenans. Men pa bliye lòm an jeneral se kreyati de Dye. Sonje sa byen. Paske anpil nan menm nou menm pwotestan nou konprann Bondye pou nou sèlman li ye. Men pa bliye nous avons un Dieu universel. W a sezi wè Bondye al ba oungan yon vizit. Nou menm nou pa t ap vle non. Nou konn ap mache priye de kay an kay epi n ap sote kay. Ou wè sa? Moun k ap bay vizit epi sote. La se yon lemonn li ye, la se yon dyab, se yon majisyen. Non monchè! Bondye, ou wè lè l ap fè lapli tonbe, tout kote, lakay oungan, lakay majisyen, lakay prèt, lakay wangatè, lakay manbo. Paske nous avons un Dieu universel. M te sot nan yon legliz epi gen yon eleman ki di m, Sèvitè, ou ba nenpòt moun dwa pale avè w? M di, Oh! Nous servons un Dieu universel. Li pa le Dieu des protestants, mais le Dieu qui censé et couvre toute la terre. Dam nan pa levanjil, yon moun k ap danse nan souvenans, Bondye al ba l yon revelasyon. Ou sonje du temps des disciples, mesye disip yo te wè yon nèg ap chase demon, yo anpeche l. Li di, non, pa gen dwa, se w k ap mache a mèt la. Epi y al di mèt, li di, mèt, nou wè yon nèg la k ap pede nonmen non, nou di l non. Li di, ne les empêchez pas. Et tout ce qui n'est pas contre nous. Nan, men nou konprann pwotestan se pa son balanse, tande. Ou gen dwa rive nan lopital la, epi nan priye w ap priye w malad, w ap touye kabann pwotestan? Non. Gen yon moun la, se pa levanjil li ye, men li bezwen priye. Tande, tande, tande. An nou elaji espas la nan sans inivèsèl. Dam nan pa pwotestan, tande, pandan l dòmi, epi Lesenyè al kote l. Lesenyè di, Selin, leve! E pakouri lavil de Gonayiv nan dimansyon ni, epi legliz ou wè ki ouvri a, antre la, epi pèsevere la. E lè m tounen m ap vin chache w la. Se li moun k ap travay pou l manbo wi. Epi Bondye pale a. Selin reveye. Selin leve, li pran wout la pou kont li, ou menm ki konn Gonayiv, li pran ri Louvèti, gran ri a, li pran li pase bò kazèn nan, epi lè l rive sou gran ri a, li jwenn legliz de la foi apostolique fèmen. Li devire nan ri Klèwo, li jwenn legliz Betèl fèmen. Li chavire nan ri Sen Chal, li jwenn legliz Beraka fèmen. Li bay tèt li sou wout Ka Solèy, li jwenn legliz de Dye ouvri pou reyinyon priyè, epi l antre la, li fè priyè avèk la. E l al dòmi ankò. Pèsonèl la di, Selin, ou antre nan legliz de Dye, pa vre? Yo priye avè w la? Rete la. Pèsevere la. Mache la. Adore la. Priye la. E lè m tounen, m ap vin chèche w la. Lemonn, alon Bondye, baba. Ebyen, gen yon deblozay ki pete nan legliz la an 92. Yon deblozay pete, yo chire legliz la, kòm se metye lòm menm chire legliz. Pito n te chire bèf, nou chire vyann, men pito n pa t chire legliz. Paske tout moun ki chire legliz ap peye Bondye sa. Li mèt sa l vin ye a, menm an kasan tonèl. Paske gen moun Bondye chwazi pou l regle avè l o swa de vi li, pou nenpòt salte l fè. E nou di sa sou latè ewopeyèn, depi yon nonm divize yon legliz, li ka kase yon kay tou. Se pou tout moun tande menm si tout fwa nan kominote a ka gen divizyon, pou konnen depi yon nonm divize yon legliz, chire legliz la, li pran moun al avè l, li ka vòlè yon machin. E yon kretyen onèt pa mache nan legliz divize. Li te vòlè yo mache pou kont yo. E moun pa al nan syèl nan mache nan legliz divize. E dayè, ou pa gen dwa mache nan yon legliz ou pa konn istwa li. Pou yon legliz la ou wè de moun sanble epi ou al antre nan bann nan. Ou konn sa bann nan ap fè la, ou konn kijan yo la, ou konn nan ki kondisyon yo la. Pi mò danse! Non bann ou pa konn ki nèg kap bat tanbou a. Ou pa ka pran levanjil fou. Ou pa ka pral nan syèl wap pran levanjil fou. Ou pa ka pè de fanmi, responsab fanmi pou pran pitit ou trennen anba vakabon ki toujou nan kouri. Li lè pou l pran levanjil pwòp antanke pè de fanmi, responsab, chèf de la mezon, chèf de la tribi familyal, se pou mache ak timoun yon kote onèt e pa mache nan mitan vakabon. Gen nèg ki vakabon nan pwotestan. Mwen gen Bib la nan men nou se vakabon. Li lè pou nanm nou ekilibre, paske nanm nou, gade, li gen plis valè kon kont an bank. Paske kont an bank la n ap kite l. Kont an bank lan, nou ka pèdi memwa, nou pèdi nimewo a. Men notre âme, notre garantie, notre richesse, notre richesse infinie. Menm yon asasen asasine w, nanm ou la. Li pran tout sa k nan men w, li pran sachè, li pran lajan, li pran mont, li pran goumèt, men nanm ou la. Ala bèl bagay! W ap benyen nan san, osi lontan ke eleman vital la poko kite kò a, nanm nan la. Li mèt ale a sachè a, li mèt ale avè l. Li mèt kase goumèt la. Te gen yon aksidan ki te fèt, gen yon dam ki kofre antre 2 sak. Epi yon nèg ka pwoche sou li, nèg la koupe dwat la pou l ka pran bag mari l. Li mèt ale a bag la, men kite nanm mwen. Nanm mwen se trezò. Nanm mwen se richès. M ta renmen w fè yon levanjil ekilibre, ou menm ki mache nan legliz divize. Retire kò w anba vye tonèl kraze sa a. Mache yon kote dwat. E depi yon nonm divize, li gen pou l redivize ankò. W pa bezwen pè. Jan w wè yo te vòlè bagay la, konsa l ap fini nan men. Yo gen pou yo divize, yo gen pou sibdivize, yo gen pou redivize, yo gen pou sibdivize ankò. Se konsa l ye. Bondye pa beni moun kote yo ap mache nan divizyon. E pandan m ap di w sa, m gen nosyon de revelasyon ke Bondye ban mwen. Li ban m les cinq images de la division. Li di m divizyon gon premyè pati, se pati brital la, pati fizik de la divizyon kote yo chire asanble a. Sa se premyè pati a. Dezyèm pati a, li gen sali payen an ki vin pi difisil paske li pa kwè nan nou. Paske espwa nou te genyen pou lè nou pa ka antann nou, li mande kote l ap fè. Se payen an. Twazyèm pati divizyon an, nèg ki divize a pa ka preche ankò, li vin yon flatè. Fò l karese moun yo, fò l pase men nan tèt yo, li pa ka preche yo di, paske se nan men yo manje li ye. Ou konprann? Sa se la troisième partie de la division. La quatrième partie de la division, c'est que ceux qui sont divisés, il va rediviser, il va subdiviser. E gon bagay k ap pete nan mitan, y ap chire ankò. Yo gen pou chire ankò. E senkyèm pati divizyon an, se konfyans yo pa fè w ankò. Donk, ou pèdi konfyans. Pa gen nèg k ap kwè nan ou, menm k ap vini, pwotestan, ap vin lapriyè, mache priye, kaka, pa fè okenn konfyans. Men se yon ravisè ou ye. Afè lè yon nonm, lè yon tan pou divizyon legliz, ou te predikatè sou legliz, tounen manm legliz. Tande? Ou pa bezwen chèf. Si Bondye vle ba w plas la, ba ou l. Ou nan yon legliz, ou pa vin goumen pou vin chita sou chèz. Ou remèt pastè a tout afè l epi w chita chita w nan asanble a. Ou chita, se pa nan rebelyon ou chita non, ou chita nan soumisyon, w ap tann le secours divin. W ap tann sa Bondye ap di. E pa ou menm ki pran pozisyon w non. Ou tann Bondye, ou remèt li chè a. Paske nou pa ka ale, gen de nèg poutèt li wè w, ou gen yon ti gras sou ou, li pè l konn se nou tout ki vakabon. Pa nou tout ki vakabon, gen moun de byen, gen moun gade li pa ka monte sou cha avè w pou travay. L ap ret nan asanble a, l ap pèsevere manm legliz. Mwen pa janm wè li mache laba, l al dyak laba, non. E moun ki pral nan syèl la, li pa gen okenn bagay l ap machande. La mwen pran pozisyon syèl ou menm ki pral nan syèl, menm jan otè a te chante l di, Vin non ini. Ou avèk mwen ki prale nan laglwa pou abite lakou kote tout moun anfòm. Pandan Céline antre legliz de Dieu priye avè l an 92, gon divizyon ki deklanche. Tout gran prela yo ale, se metye yo. Yo kite legliz la, yo vide y al lòt bò a, y al pi wo a. Men Céline li menm se yon prela li ye tou. Yo santi yo manke yon prela. Yo voye yon delegasyon vin chèche Céline. Céline pa yon benevòl non. Sou ti pwent ban l chita la, se yon revelasyon ki mete l la. Li pa ka swiv moun k ap kouri. Paske se yon revelasyon ki mete l la, Bondye pale avè l. Bondye pa ka pale avè w pou w ap kite moun antrene w. Lè delegasyon an vin chache Céline, Céline tou ba yo revelasyon. Li di yo, mwen menm, kote ou wè m chita la a, m pa t menm levanjil Bondye t al chache. Li mete m chita la a, m pa gen okenn lòt kote m pral ankò. Se pou m sot la nan sèkèy mwen. Ou mèt ale nou. Gen moun ki vin nan levanjil, sa afè li vin regle. Li pa vin pou yo montre l wout syèl, li vin regle afè. Pa mande Bondye l gon ti talan, l gon ti valè menm. Se yon domaje li. Ou pa moun ki gen ti talan, ki gen valè, fò w priye anpil wi pou talan pa domaje w. Lè yon moun gen talan, li vin rebèl. Men lè w gon ti talan, pa bliye se ba ou yo ba ou l, ou pa fèt avè l. Se pou toujou gen menm soumisyon. Tande! Mwen menm m gen talan, m ap travay, m ap preche levanjil, pastè ap make m. M toujou kite pastè, respè pastè a kote m te wè l la, m pa gen okenn derespekte m vin derespekte l anfas, paske Bondye rele m. M pran pozisyon, l ap make m, li pa vle m repliye kò m frè levanjil, m chita, e m pral nan syèl, m pral nan syèl frè levanjil, menm si m pa al kòm lidè, m pral frè anlè. Ebyen se konsa, Bondye li wè vrèman li te ban m yon talan, li ban m yon travay pou m fè, l al di pastè a sa. Paske si Bondye ba w kenbe yon bagay, Bondye pa reklame anyen. Bondye gen pou l defann koz li. E m ap pale a chak moun ki la, keswa legliz ou mache a, Bondye mete yon talan nan ou, ou pa bezwen fè valè talan an. Sèlman travay, yo pa vle wè w travay, paske le pli souvan, lè w mache nan legliz, yo pa vle rekonèt don w. E se lè w mache, se la yo te priye avè w. E li klè, li di un prophète n'est méprisé que dans sa patrie. Kote yo te priye avè w la, kote yo batize w la, yo pa rekonèt ou anyen. Ou gen dwa gran deyò wi, men la anyen. Men sa pa fè anyen. Gon peryòd, pitit la mèt fè 9 mwa nan vant, fò gon akouchman. E inevitableman fò akouchman an, si l pa fè yon kouch nòmal, l ap fè yon seza. Èske nou konprann mwen levanjil la? Paske lè lè ou menm pou w soti deyò a, se pa pou al met tèt ou deyò, y ap voye vin chache. E la mwen konprann. Tout moun ki gen talan, tout moun k ap travay pou Bondye, m ankouraje nou, m egzòte nou, rete fèm, menm jan apot Pòl te di lè kretyen de Korent, Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables. Pou moun ap travay epi yo pa jwenn okenn rekonpans, yo pa jwenn okenn konpreyansyon. Paske rezilta tout moun k ap travay se yon kalòt. Yon kalòt yo ba w, pa yon kalòt fizik blayi men nan figi w non, men gen yon repons ou jwenn, se yon kalòt. M ta renmen w ankouraje, m ta renmen w jwenn kote ke Bondye avè w. E dayè, nou te di w sa deja, n ap redi w sa ankò. Gon tip de travay yo baw fè, se moun ki mete w nan travay la ki pou konprann. Okontrè menm, moun wap desèvi a menm wap sezi wè se li kap mòde w. Men moun wap fè di byen pou li a, wap delage l epi lap mòde w. Sa pa fè anyen, m swete w kouraj, e m swete w fèmte. Soyez donc fermes en tant qu'ouvriers. Paske si w ap batay, fò rad ou chire. Si w ap batay, fò w jwenn yon tras san. Menm nan figi w, fò w wè menm mak zong se nan batay. Se pa nan fèt pou vin ak gato. Nan batay, nan konba. Le combat, le combat de la foi.